Konnen mennaj mwen an, Alia, man. Alia? Yeah, Alia. Bon, m ka di madanm marye w la. Bon. Ou gen pou marye avè l la. Egzakteman, man. Alèz, alèz. Men pa kont, man, sa w konnen k pase? Oparavan, m t ap pale ansanm avèk Alia. Tout ide k te nan panse m se preparasyon maryaj mwen ansanm avèk Alia. Mwen sa w t ap di m bagay sa vrèman. Ya, monchè, sa w konnen k vin pase nan ka sa, man? M vin jwenn yon lòt ti fanm, man. Sa vle di la, tout pwojè ke m t ap prepare ansanm avèk Alia yo sanse, ce sont des projets ki sanse pase nan dlo, man. Alia, pitit, ou te di m ou bezwen mwen, m konnen depi w bezwen m sezon pwen, ban m zen pitit. Ou pa konnen Drake mande m maryaj? Drake mande w maryaj? Ah wi. Sa w tande la. Se pou sa, se pou sa m te di w m bezwen pou m pale avè w. Bon, se jis, ou konnen se nou zanmi depi lontan. Bon, se jis pou te ka ban m yon konsèy paske m pa vle kouri al reponn li konsa. M jis di l fè yon ti tann epi m vin pale avè w. M apresye jan w ban m respè a wi. M renmen sa. Anvan w pran yon desizyon, ou vin mande m anvan. Wi. Pitit, konsèy mwen pou ou, èske w panse ti nèg sa renmen w tout bon? Ah monchè Drake, la m pa ka kanpe ansanm avè w menm frè m. Yo, ou poko ap janm ka kanpe avè m menn. Pa di poko. Ah, yo, ban m di w, sa m pral di w la baz, gen enterè ou tande m. Èske w la? Men pale. Egzakteman menn. Ou wè fanm sa menn, l ap ban m tout sa m bezwen. Lajan, l ap chanje rad sou mwen, l ap anfème kay pou mwen, e sesi, l ap okipe fanmiy mwen. Èske w panse m ka kite yon chans konsa pase menn? Ooh! Li renmen m tout bon. Li fè m kwè ke li renmen m tout bon. Li fè w kwè ke li renmen w tout bon. Kisa li fè konsa pou w wè misye renmen w? Humm! Ou konnen, mwen menm avè l nou renmen. Nou pral gen 3 zan renmen. Bon, pou 3 zan sa a, misye fè anpil bagay kòmsi ki fè m santi ke li renmen m tout bon. Alia, ban m di w pitit, e zanmi m ou ye, m pa ka lage w nan twou. Ou wè mesye yo de nos jours, depi w wè yo poko nan ka ansanm avè w pitit, yo ba w tout ti pawòl. Lè w vin nan ka ansanm avè yo, yo trete w tankou se grann nana, tankou ti sina, yo pa renmen w ankò pli. E pitit, ki laj ou? E pa timoun ou ye granmmaten sa pou w marye pitit? M pa dakò non, m pa apiye w nan desizyon sa pitit. Oh, kòman sa? Bon, m renmen moun nan e Dadou. Epi kòman fè pou m pa ka Ebyen wi, jan w renmen l lan, misye pa renmen w konsa vre pitit. Oh, kijan w fè konnen l pa renmen m konsa? Pitit, tann lè w swiv toujou pou wè, men m pa kwè maryaj ap bon pou ou nan moman sa. Yo, pa fè sa tande men. Yo, ou pa konnen moun isit frè m. W ap fè yon lòt ti visye wi baz. Yo, kesyon ti visye sa w ap di la, sa se nan ma w li ye menn. Ou wè nan jenerasyon sa nou ye la menn, ou sipoze gen brenn, ou sipoze ap panse. Paske lanmou pa fèt sèlman avèk love baz. Nan moman ou jwenn yon posibilite, ou jwenn yon fanm ki pou ede w, se fè ende pa pada. Pa kite chans sa ale menn. Bon, se vre, m dakò ansanm avèk sa w di a. Love pa peye bil. Men kounye a, ou ka imajine w, Alia se yon ti dam ki kwè nan travay menn. Yon ti dam ki kwè nan pasyans, ki kwè nan soufrans. Yo, ou wè sa w ap di la, ou gentan kanpe sou fè m lamoral, pa vre? Non, e pa moral, monchè, ki non, ban m di w, ban m di w, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou kanpe sou fè m lamoral. Ah, monchè, e pa lamoral m ap fè w, monchè. Ou wè rezon an? Nan moman la, m gentan jwenn moun nan tou prepare. Sa vle di m pa gen okenn preparasyon m pral nan fè avèk Alia la ankò baz. Pase, yo, 3 zan relasyon menn, ou poko janm fè okenn siksè, ou panse m ka rete nan relasyon sa toujou? Pandansetan m gentan jwenn yon moun k ap ban m tout sa m bezwen menn. Ou lekòl toujou swiv. Mezanmi, gason de nos jours pitit, depi w wè lè yo bezwen gaspiye avni yo konsa, se maryaj yo mande w wi. Kou yo fin marye ansanm avè w pitit, yo lage pye yo, yo trete w tankou se vye grann nana, yo pa ba w respè ankò. Mwen mwa bèl timoun tankou w, m pa ka wè ou menm ki pral soufri. Antouka bon, ou pa gen dwa ap jije yon moun konsa san ke ou pa konnen l. Dayè, m konnen mesye yo pa bon deyò a, se vre, men tout moun pa menm, ou pa gen dwa ap Men cheri, se paske m renmen w, ou konnen m konsidere w tankou se ti sè m. Paske nou zanmi lontan, se tankou ti sè m m konsidere w. M pa vle w tonbe nan twou cheri. Misye pa renmen w vre pitit pou l gentan ap mande w maryaj. 3 zan, 3 zan pa 3 jou. Kounye a imajine w. Se paske m pa t gen lespri menn ki fè m pase tout 3 zan sa menn. Menm moun sa ke ou di w jwenn la. Ou pa konnen kijan moun sa fè fè kòbèy. Imajine w kounye a w vin marye avè dam sa. Sa pa gade m baz. Demen si Dye ve, li vin arive li pa gen kòb ankò. Se pa vi moun nan, se pa pase moun nan ki enpòtan pou mwen. Ou konn sa k pase? Yo, m depase di w sa menn, m p ap kenbe w tande papa. Yo, Drake, m pa ba w konsèy la non frè m. Ou pa ka ap di sa, ou pa ka ap di li pa renmen m tout bon vre. Dayè m renmen moun nan, e moun nan demontre ke li renmen m tout bon vre. Kòman fè ou rete konsa, li pa renmen m, li pa renmen m? Oh. Paske m konnen li pa renmen w. Se paske m renmen w, m pa vle w tonbe nan twou, m di w poko marye, swiv misye toujou. Antouka, bon, antouka mèsi paske se mwen menm ki te rantre w nan dosye mwen a mennaj mwen, bon, ki fè w ka pale konsa de li. Antouka, mèsi, m pap rete non, m ale. Salut bebe. Oh bebe, kòman w pouse m konsa? M ap relax. Kòman? Ou gon pwoblèm? Se pa paske m gon pwoblèm non. Men, m panse ke ofiyamezi de jou an jou bagay yo ap chanje. Kòman? De kisa w vle pale? Bon. M panse egzakteman de sa m vle pale a se mwen sèl ki konnen. Ou se mennaj mwen, pa vre? Wi. E sa m te gen pou m di w lan, m panse ke sa pral fwase w, men m espere sa pa twò deranje w tou. Men, m poko konn kisa l ye, m poko konn si l ap deranje m oubyen si l ap pote m byen tou. Ou pa sonje m konn di w ke nou gen pou nou prepare maryaj, pa vre? Wi. Byen, nan lide sa a, jodi a m vin di w ke relasyon an nou p ap ka kontinye l ankò. Kisa? Kòman? Ou serye la? Yeah, serye. Kòman, kòman pou jan m ap pale de ou, Joe, epi pou kanpe devan m jounen jodi a pou vin di m konsa? Ban m di w yon bagay, mwen menm ki te di pou pale de mwen? Oh non, m pa ka konprann bagay sa mwen menm. M di w nan moman relasyon an li sanse bay vag. E sesi ou ka remake m gon bag nan men m, ou pa menm poze m kesyon mande m kote m jwenn bag sa. Kisa? Hey! Pwoblèm bon. Yeah. Bon, kisa w vle fè m konprann la menm? Bon, sa m vle fè w konprann, m te rele w pou m pale sa ansanm avèk ou, m vle fè w konprann ke mwen jwenn yon lòt moun. E sesi, nou pase 3 zan ansanm. Nan 3 zan sa, m santi m riske twòp pou nou reyisi lanmou ke m wè nou vle reyisi an. M twouve m nan yon pozisyon kote ke m jwenn yon moun k ap ban m tout sa ke m bezwen. E sesi, m rive nan laj pou m ka ede fanmiy mwen. Moun nan pwomèt mwen l ap ban m tout sa m bezwen, fòk se mwen menm ki pou etire fanmiy mwen atè a. M pa ka twouve m nan yon pozisyon konsa pou m kite chans sa ale. Talè, talè, talè. E tout, e tout tan mwen menm avè w, avè w nou pase yo? E tout tan sa yo? Se premye fwa ou tande kote yon relasyon kanpe, pandansetan yon moun konn fenk pase 5, 6, 7, jiska 8 an ansanm epi yo kraze yon relasyon. M pa anvi pale twòp la tou. Men kòman sa fò w tande m? Fò m tande w nan kisa? Ou pa ka vini ou byen serye, m pa gen avè w, m pa fè w anyen pou rete konsa pou pran desizyon pou di konsa Ou pa oblije fanyen ansanm avè m. Pap ka kontinye, pandansetan aprè tout tan m pase avè w, aprè tout mati nou pase ansanm yo. Desann tansyon sou mwen, ok? Kòman pou m desann tansyon m nan, se tou nòmal pou m pale, m gen dwa pou m pale. Alo cheri. Yeah, m te di w m ap vini ou mèt. Yeah, pran ti pasyans pou mwen silvouplè. Yeah, m nan wout, m di w m ap vini. Yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap vin sou ou kounya. Dakò cheri. Dakò baby, I love you. Sa vle di, sa vle di ou gen kè pou kanpe devan m la wap pale ak, wap pale ak lòt fanm nan figi m Drake. Sa vle di ou te panse se sou may mwen ye pa vre? E m panse ke tout sa ke m pat jwenn chans ba ou nan relasyon an, wa jwenn yon lòt moun fè l pou ou. Sa vle di aprè tout tan m pase avè Drake, se konsa, se konsa, se konsa menm li chwazi pou li remèsye m. Pandan se tan m ap fè zanmi m wont pou li. Antouka, bon, antouka mèsi paske se mwen menm ki te rantre w nan dosye mwen a mennaj mwen, bon, ki fè m ka pale konsa de li. Talè, talè, talè. E tout, e tout tan mwen menm avè w, avè w nou pase yo. Ti son promo ayayay. Pou 3 zan sa, misye fè anpil bagay kòmsi ki fè m santi ke li renmen m tout bon. Menm kote m vin ni pou m salye w, epi kòman w gentan ap reyaji ansanm avè m konsa? Men, pa dat m chita la m ap tann ou. Kite m la pou kò m. Ou al regle afè w. Cheri, ban m di w yon bagay, se pa afè m m al regle. Okontrè, m te jwenn ti blokis pandan m ap vini an, se sa k pèmèt ke m te yon ti jan pa t ka vini a tan. Ou te jwenn ti blokis? M pa kwè nan sa w di m nan. Cheri, eseye kalme w. Poukisa w ap pale ansanm avè m wo konsa? M pa pale avè w wo, men ou kite m la pou dat ou kite m chita la. An pasan, ou vrèman bèl. Mèsi. Kòman w ye? M la, m poze konsa. E ou menm? M la. Kòman bagay yo ye? M la, n ap bouje. M vrèman santi m kontan prezans ou bò kote m la jodi a. Pa gen pwoblèm. Lè w ap mande m se pou m kontan. Se sa m kontan. M konnen se zanmi m ou ye. Ya, m ap toujou la pou ou. So, an palan de sa, m gen yon bagay pou m di w wi. Men kisa ou ka di m? M pa vle pou sa deranje w. Men, kisa w bon, bon pou dat nou zanmi, bon m pa kwè ke w ap ka di m yon bagay kòmsi ki ka deranje m, ou ka di m yon bagay m ka pa dakò ak sa w di m nan, men. Èske w konnen m gen santiman pou ou? M te kwè baby m te voye yon kòb pou manman w, ou pa di m anyen non. Kòb ou te voye pou manman nan? Wi. Bon. E kòb sa, li te jwenn li, li te voye di w mèsi tou. Men cheri m rete kwè si l te di m mèsi, li t ap voye yon mesaj ban mwen sou telefòn mwen pou l te di m mèsi. Men li m pa jwenn yon apèl manke menm pou l di m mèsi. So, on va eseye konprann li paske ou konnen se granmoun ke l ye. Ou si w ba li cheri? M te ba li l, poukisa m pral oblije fè manti? E poukisa w te kite m kanpe la? Kote w te pase? M te di w se blokis m te jwenn deja. Depi w kwè nan sa w di a. Poukisa w pa ka eseye konprann mwen? Kisa? Sa vle di w serye la? Wè. Ah bon? Se yon verite. Ou gen santiman pou mwen? Wè, sa fè lontan men m pa t wè kòman m te ka di w sa. So, ok, ou eseye konprann mwen. Non, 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 Salim, m pa ka eseye konprann ou. Ou dayè ou konnen m gen mennaj deja. Wè, je sais, wè. Men m pa ka eseye soufri ak yon santiman ke m genyen pou ou non. Shiny, ban m di w, ou se yon zanmi ke m apresye anpil. Nou p ap ka plis ke zanmi, ok? Nou p ap ka plis ke zanmi. M apresye w vrèman, men ou konnen m gen mennaj mwen deja. M pa ka konprann ou. Men cheri, gade kòman w vini sou mwen, m byen kontan wè w. Gade kòman w fre. Pou gade sa m fè pou ou. M ap achte bagay chè mete sou ou. Men poukisa w oblije? Non, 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 poukisa w oblije fè m repwòch? Non, cheri, wi, m oblije fè w repwòch paske se mwen menm k ap fè non. M ap okipe w, m pa pou ki rezon pou kounye a se lòt fanm ou wè nan lari an. Kote w te ye? Si w ap ban m yon bagay, m pa wè rezon w oblije ap repete sa ankò. Wi, fò m repete l. Paske se mwen menm ki fè w ap mache konsa. Ou wè? Gad kòman w ap mache ton si ton. Ou wè kòman w fre? Si yon tan pou m te mache ton sou ton, m pa wè pwoblèm nan la. Se pou w di m mèsi. Jamè jwenn yon remèsiman nan men w. Cheri, mèsi. Vrèman dezole paske m te rele w la, bon, se jis m te anvi prezans ou bò kote m. Paske m te santi m sèl, men se de santiman w vin pale m, bon. Pou, piske ou konnen m gen mennaj mwen deja, bon sa vrèman deranje, bon, m pap ka rete ankò, ok? Paske m anvi prezans mwen toujou la pou ou. Mèsi paske w di m sa, bon, orevwa. Men, eseye konprann mwen non. Non, non, non. M on ti jan pa vrèman konprann tansyon w. M a prale, m panse ke n ap rewè yon lòt fwa ankò. Poukisa ou oblije ale? M te di w sa, e pa mwen ou te vin rankontre. Men kiyès m te vin rankontre? Ou t ap fè wout pa w, ou pa vre? Ou wè kòman w abiye? Jèn jan w ye, w ap sòti, w al rankontre lòt fanm deyò, pandansetan mwen menm ou kite m la. Cheri, Mwen k ap okipe w. Konbyen fwa m di w m pa gen lòt fanm deja? Ou pa gen lòt fanm? Jan w ye a la? Gad kòman w sòti, se pa yon rankont ou pral fè la? Ou doute de mwen? M mande w si se pa yon rankont ou pral fè la? M pa oblije vin wè w pandan m bèl? M pa di sa, men jan w abiye a cheri, ou siman se yon rankont ou pral fè. Baby, ou konn sa k pase? N ap pran randevou pou nou kwaze yon lòt lè, oke? Juice. Kòman Juice la, bebe? Sa k pase? Kòman sa k pase a? Talè. M di Juice paske m konnen se Juice ki madanm mwen. Sa vle di bebe, ou serye ou gentan ranplase Sa vle di kisa? Konbyen fwa ke m di w bliye wout lakay mwen? E sa w vin fè isi a? Ayè ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Non, m poko konn sa k pase. M pral di w kisa k pase. Ou wè kay sa? Apati de jodi a, ou gen dènye jou pou foure pye w nan kay sa. Paske ou wè malè a ou menm ki pou ta fè madanm mwen kite m. Malè a ou menm! Sa vle di bebe se konsa menm ou chwazi, ou chwazi pou kite m bebe. Ou konnen m renmen w Drake, ou konnen m renmen w, ou konnen m pa ka viv san ou bebe. Poukisa w oblije fè m sa bebe? Kòman w ap avanse pwòch sou mwen konsa? Se moun ou? Men se mari m ou konnen w ye. Ou te madanm mwen. Kounye a m gen Djouz nan vi m. K ap chanje lavi m, hein, ki tcheke sou mwen depi m ansanm avè w. Nou ansanm nan yon relasyon, 1 an n ap prepare, 2 zan n ap prepare, 3 zan n ap prepare, sa vle di nou kreye yon relasyon sou bati, janmen reyalize anyen. Men bebe se ou ki se ou ki te travay pou nou te reyalize rèv nou ansanm. Ak lanmou, avèk lanmou nou ka fè tout bagay. Men ou pa sipoze kòmsi abandone m pou yon fi sèlman ki ka ofri w lajan. Pandan se tan mwen menm la, m ka ofri w tout, m toujou la pou ou, m toujou prè pou ou bebe. Ou oblije al kite m pou yon moun ki ka ofri w sèlman lajan cheri. San lajan sa w ka fè sou latè cheri? Sa vle di se lajan ki bonè a menm? Wi. E tout tan, e tout tan m te pase avè w bebe? Ki tan? Epi Alia, ou konn sa k pase? M pa konn si te sanwont ou sanwont, si se nèg ou pa ka jwenn, si se atè ou manje ki fè w sanwont nan eta sa. Se konsa menm ou chwazi. Franchman m sezi. Ou chwazi ap rabese m cheri, se paske m renmen w wi ki fè m toujou ap kouri dèyè w be. Ou renmen m? Se paske m renmen w be. Men fò w ka konprann lanmou m gen pou ou cheri. E be, bebe, silvouplè be. Alia, silvouplè, pran limit ou. Alia, Alia, èske w ap koute m? Vye m pa sou kou la. Ou konn sa k pase? Kòman m di w? Konn sa k pase pran limit ou. James, silteplè pa vin, pa vin. Ou konnen m pa ka viv sanw men silteplè Dany, silteplè. Gade, m ap enjoy mwen. E se si ban m di w yon bagay. Ou wè nan kay sa, kay sa w wè la, si pandan m ap pale avè w la, ou kite madanm mwen vin jwenn mwen nan kay sa, ou fè l gen pwoblèm ansanm avè w, men ou men lanmò. Men ou men lanmò. Sa vle di w ap pwomèt mwen lanmò cheri? Lè w sispann fè chen nan pye m, m p ap pwomèt ou lanmò. Epi, si w konn bout, deplase kite kay mwen an la. Ou vle m ale cheri? Alia, deplase kite kay mwen an. Silteplè, si se yon bagay m fè w, baby, m pa konnen sa m fè w la cheri, silteplè padone m pou sa. Ban m di w, e m di w twò pwòch mwen, gade, pale pa touche m, oh my God, pale pa touche m, m di w sa deja. Konbyen tan ou pale avè m? Relasyon pa fèt sèlman nan lanmou, relasyon se lajan, kominikasyon, fonksyònman epi tout bagay wi cheri. Se konsa menm, menm menm ou vle debarase m nan vi w pa vre? Wi se konsa. Ban m di w yon bagay Alia, èske w ap koute m? E gade m m pale avè w. Gade m pou m pale avè w m di w. Baby! Oh cheri! Alia, w ap tande m? Ok wi wi wi. Ok. Si w ap gade m oubyen w p ap gade m? Wi wi wi. Ok. Si w te jwenn yon dyaspora e tire w atè a, ou pa ta prale? Sak di w m pa twouve cheri? Ou wè sa m ap di w la? Bon m pa t dwe ansanm avè w non. Paske ou enbesil depase, ou pa ka viv nan jenerasyon sa pou w ap jwenn moun ap pwomèt ou lajan, ap pwomèt ou e tire w nan mizè sa ou ye nan peyi sa la, ou chwazi aksepte ansanm avèk sa. Men tout sa te kote, se te lanmou, se te lanmou mwen menm avè w, mwen menm avè w kòmsi ki. Konbyen fwa lè w grangou manje lanmou? Ki ap bati w avni baby. Konbyen fwa lè w grangou manje lanmou? Alias konn bout, deplase kite kay mwen an pou mwen. Drake, baby, silteplè, men silteplè daddy. Talè. Drake. Pa kite m pale avè w yon dènye fwa ankò. Alia, ou wè m pale avè w? Men m ap soufri wi baby. W ap soufri? Wi. Ou wè limit ou ansanm avè m. Kite kay la. Ok, kòm se sa w vle, bon m pa vle, m pa vle w plis. Alia, kite kay la m di w! Ok, ok. Yo, e tout sa ou te konn di m yo, ou fè m santi ke, e an reyalite, ou fè m viv yo, ou te konn toujou di m, antre nan vi w, se kapab yon gwo chanjman ke l ap ye pou mwen, e m p ap ba w manti, lè m ap gade m la, fason m abiye yo, m vrèman santi sa fè m plezi. Waw cheri m kontan ou vrèman fit ou fè m santi ke ou abiye nan sans mwen. Skinny, jodi a m rele w pou m pale avè w paske m konnen se sèl ou menm ki ka retire m nan sitiyasyon ke m ye an. Oh, Ali. Bon, ou konnen m toujou la pou ou. Pale avè m. Skinny, m pa ka konprann Drake depi avè. Kòm se ou ki pi bon zanmi Drake, bon, m eseye vin fè w apwòch lan kòmsi pou w ka al pale avè l pou mwen, paske m pa ka konprann Drake depi avè non, Skinny. M t ap priye Bondye pou m te kapab toujou jwenn yon moun tankou w. M santi ke tout relasyon m te konn fè avan yo, m pa t vrèman santi m t ap viv yon vrè lanmou. Ben, kisa Drake fè w? Drake gon jan kòmsi l ap minimize m, m tande li jwenn yon lòt fi kòmsi ki ka ba l tout sa l bezwen. Aprè 3 zan relasyon m pase ansanm avèk Drake yo, ou konn tout mizè m pase ak Drake, ou konn tout sakrifis m fè pou Drake. Skinny, anfen, m rive nan yon moman ke m pa ka konprann, m pa ka konprann sa k ap pase Drake, se pa sa Drake te pwomèt mwen. M kapab di w, depi m gen w nan vi m, m santi gon gran chanjman ki fèt. M pa wè pa ki mwayen m kapab remèsye w, paske se yon bagay ke m pa gen mo. Bebe, ou pa bezwen tout sa. Dayè m konnen ke se mari m ou ye, m sipoze ba w tout sa ou bezwen. Si m renmen w tou, m sipoze renmen fanmiy ou tou, se sa k fè m fè l. Men, pa bezwen enkyete w cheri, gen plis bagay dèyè toujou. Si w di m gen plis bagay dèyè toujou, wè la, ou pran ti kè m. Wi baby. Prete m wi. Kisa w remake? M santi sa. Yeah, so ou santi gon lòt enpak ki fèt? Yeah. Pou jan m konnen Drake te renmen w, jan Drake toujou ap di m kijan l apresye w, m pa kwè ke se Drake ki ta va rive nan nivo sa. Ebyen finalman li rive paske jan Drake ap pale avè m nan m pa gen okenn espwa ankò non. M pa gen okenn espwa Skinny. Men non, fò mwen ansanm avèk Drake wi. Fò mwen ansanm avèk Drake. M santi kòmsi m santi m pèdi konfyans nan tèt mwen, m santi m pa menm moun nan ankò paske gon konfyans m te fè Drake, m wè Drake se Drake k ap desann mwen nan nivo konsa, so anfen m pa ka konprann bagay sa. Espas sa la, se yon trè bèl espas, konprann? E se yon espas m te konn toujou anvi vizite men pa kont konnen posiblite yo pat vrèman reponn men w konnen ansanm avèk ou tout bagay. Ok, tout bagay ap ok. Tout bagay ap ok. Pa bezwen enkyete w, nou gen lòt kote nou gen pou nou vizite ankò wi. Mwen menm yon sèl ti vizit m ap tann la mwen menm. Ki kote? Gentan konprann, m anvi fly menn. Ooh cheri. M anvi fly menn. Ou pa bezwen enkyete w baby, w ap fè l baby. Madanm ou ap fè w fè l. Bon, anfèt, ou konnen m konte sou ou, espwa m se sou ou. Wi baby, m konnen sa e m konnen se ou menm ki tèt fanmiy lan tou. So m sipoze jere w yon fason. Non, an pasan, e manman m toujou ap pale ansanm avè m, l ap di m, waw, yow fanm sa a vrèman tcheke sou mwen paske ou p ap jwenn yon fi de nos jours pou ansanm avè l epi ki wè fanmi li o retou. Èske w konprann sa m di w la? Yeah, m vrèman apresye sa tou, ou konprann? Yeah, di manmi pa enkyete l, mete men l sou kè l gen pi bèl sipriz toujou. Ok Ali, so ou pa bezwen enkyete w. Ou konnen, mwen menm Drake se bon patnè misye ye. Mwen menm, m ap pran desizyon pou m ale kote misye, m ap pale ansanm avè l. M ta swete w fè sa pou mwen paske m ap. M konnen Drake renmen w. So, m ap pale ansanm avè l. Epi, si an ka li prezante yon atitid devan w ki pa mache, m kwè ke misye ap chanje. M ta swete sa paske m pa ka viv san li, m pa ka wè mwen k ap imajine lavi m san Drake. Drake se tankou se sèl li kòmsi mwen ki egziste pou mwen. Anfen. Drake pa mete m alèz. M pa kwè l ap mete w alèz paske koz sa l ap fè w, Si m te mete w alèz, m pa kwè w t ap sipòte, t ap sipòte. Gen anpil bagay pou nou pale jounen jodi a, m pa konnen kisa w panse. E m gen plan pou nou marye epi gen yon timoun, m pa konnen kisa w panse. M pa kwè sa. Ok, talè, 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 m gon zanmi m k ap rele m la. Alo? Ah, ok, ok, ok. M ap rive sou ou talè, cheri. Dakò. E Skinny, m gon zanmi m ki bezwen m an ijans la, m p ap tèlman ka rete, bon, m ap oblije lèse w. Enben ok, ou mèt konte sou mwen, m ap pale ansanm avèk Joe pou ou. Ok? Dakò. Ou gen yon bèl plan. Men pou mwen menm cheri, mwen p ap ka marye, mwen p ap ka fè timoun. N ap jis peye yon moun fè yon timoun pou mwen. Cheri, sa w di m la? Wi baby, sa w tande m di w la, nou p ap ka marye, nou p ap ka fè timoun. Cheri, manman m ap tann pou m gon timoun wi bebe, sa w ap di konsa? Baby, tande kisa m di w. Dayè se mwen k ap okipe w. Men paske w okipe m nan. Okipe fanmiy ou. M di w mwen p ap ka fè timoun cheri. Se sa m di w. Bebe. Ah. Bebe, èske w ap koute m? Èske w ap koute m? Kouman w p ap ka fè timoun nan? Ak ki enterè nou gen posiblite pou nou fè yon timoun, se peye pou n al peye pou nou fè yon timoun? Men l konprann pou l fache ansanm avè m. Ah. Baby, m di w sa deja, m p ap kapab fè timoun pou ou. Cheri, m pale w. M p ap ka marye sa. Baby, tande sa m di w. Ou pa ka, ou pa vle tande sa m di w. Se pou w tande, m ap pale ansanm avè w. M manke, m manke. Se mwen k ap pale ansanm avè w. Relasyon pa fèt san kominikasyon, bebe. Wi, m konnen relasyon pa fèt san kominikasyon. Baby, se mwen k ap okipe w, se mwen k ap okipe An, sa vle di paske w ap okipe m nan, m oblije aksepte tout sa w di m? Yeah, baby, se pou w atann a tout sa m di w nèt. Baby, m di w ankò, m p ap ka fè timoun, m p ap ka marye, n ap jis peye yon moun fè yon timoun pou nou. Ok. Ou panse yon timoun ke m pa fè, li pral chwazi rele m papa? Wi. Depi w pran l tou piti. M pa, m pa, L ap deja konnen se ou ki papa l. M pa renmen sa, Se mwen ki manman l. Baby, non. Dayè n ap bay tout sa l bezwen. Li wè n ap viv nan kay la nou de sèl, li pa wè lòt moun ansanm avè l. Se nou l konnen. M pa twò tolere sa, non. Wi cheri, w ap konn tolere tou. Cheri, ban m di w, ou sipoze konprann mwen tou, bebe. Pou manman m ap tann pou l grann lè fini pou m pa ka ba l yon timoun, cheri. Sa w ap di konsa, bebe? Manmi ap konprann, manmi ap konprann. Konnen manmi ap tann pitit ou, cheri. Ebyen se pitit ou. Ban m di w bagay, tout rèv mwen se wè m gen de timoun. Pou m ap grandi ansanm avèk manman l, nou nan kay, pou n ap byen pase. Men kounye a, kon w vin avèk objektif sa la, ak ki santiman m pral leve yon timoun ki pa pitit pa m, cheri? Cheri, w ap gen santiman pou li. Dayè, n ap pran l tou piti nan men mèt li. Tou piti, a se pa sa ki pwoblèm nan non, bebe. Oh cheri, ayayay. Yo, ou pa bezwen fache, cheri. Sa w ap di konsa? Yo, just relax. Non, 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 Flo, konprann mwen tou. Ou pa konprann mwen. Ban m di w, ban m di w. Ban m di w, cheri. Konprann mwen. Ayayay. Èske w ap koute m? Èske w ap koute m? Ya, m ap koute w, men fò w konprann mwen. Se pou w konprann mwen. Ou gate jounen m, baby. Ou gate. Cheri, m pa ka gate jounen w, baby. Nou nan espas. E la, n ap vire, n ap tounen, n ap fè ti womans pou kounye a. Baby, se alafen, se sa w mete nan tèt mwen. Baby, m p ap kapab. M di w sa. Baby, ban m pale avè w. M p ap kapab. M konnen w poko ke m konprann. Cheri, m konprann ou. Ok, m retire ide sa nan tèt mwen kounye a. Ok, m retire. Paske w konnen m ap fè w plezi, m pa vle fè tèt mwen plezi sèlman. Men se pou tande m tou. Cheri, m tande w. Ok, fò ti anbrase m a wi, cheri. M tande w. Ayayay. Fòk nou ale paske m pa vle kite moman pase plis la pou rann ou mal alèz baby. Baby, ou pa konnen malgre ou fè m fache, e m pa santi m ka ale, m santi pou m ta alèz e pou m ta pase tout jounen an, tout nwit lan nan bra w. Cheri, m ap toujou la pou ou, ok? Fòk nou ta ale, baby. Dakò, cheri. Ti son promo, ayayay. Ti son promo, ayayay. Alia? Sa w genyen? Pou ki rezon w chita la konsa? Sa w genyen? Kanpe pale avè m. Alia, di m sa w genyen non. M pa gen anyen Chay. Pa gen anyen nan pozisyon konsa? Ou pa gen anyen? Ok, di m sa k pase. Ok, wè Chay, m pa anvi pale anpil la, silteplè, ou ka fè ti deplase silteplè? Deplase kite w nan eta konsa? Oh wi, pou m pa gen anyen, m jis. Alia, di m sa w genyen epi m ap deplase. M pa gen anyen, pa gen anyen m pral eksplike w la, ok? Si w te ka fè kòmsi w t ap deplase la, li t ap pi bon pou mwen. Pou m kite w nan eta konsa? Oh, kòman sa m gen m ap mouri? Alia, m vle la pou ou. Di m sa w gen, m ap ede w. M ap ede w. Di m sa w gen. Kòman pou m di w sa w gen w ap ede m nan? Se sa w ap mache fè oubyen? Dayè nou zanmi lontan. M pa wè rezon pou nan pwoblèm m pa ka ede w. Di m sa w gen cheri, di m sa w gen. Chay, m pa gen anyen, ok? M pa gen anyen. Ok Chay, wè si w pa vle deplase, mwen menm k ap deplase kite la pou w, ok? Deplase pou kisa? Pandan m ap pale avè w lan la. Ho yo! M te byen bezwen w la frè m. Sa k pase? Poze. M pa renmen fason w ap fonksyone a menm non bro. Sa k pase? M boule limyè wouj? Boule limyè wouj? Sou kiyès? Ou genlè pa wè ki nèg sa? Yo, pale avè m menn. Yo, m gen strik m pral regle la menn. Avan yè, pandan m ap pase anba, ou pa konnen m kwaze ak Alia. Sa k pase? Li di w li gen yon lòt moun menn? Madanm ou tris anpil wi frè m. Yo, tristès Alia pa gade m non baz. Se bagay sa m pa ka tande lè w ap di m nan wi menn. Kòman sa, kòman sa pa regade w la? E pa madanm ou li ye? Yo, Alia te madanm mwen. Yo, kot sa w pa ka konprann nan? Sa vle di ou menm ou tounen yon pongongon, Alia tounen yon pongongon menn. Yo, ou poko kite m pale. Ban m di w. Pandan m ap pale ak Alia, yo, m wè yon tristès nan vizaj li. Alia ap kriye. Ban m di w, wè tristès sa Alia gen an menn. Wè tristès sa, kapab se yon moun li gen k mouri li pa vle di w sa. Moun pa soufri pou moun nan relasyon ankò baz. Si w gon bagay w ap di menn pale avè m cho paske ou konnen la nan moman la yo, ou pa, mwen m panse se egri w egri de mwen apa wè drip k ap pase, m panse se egri w egri de mwen. Non, m panse w egri de mwen monchè. Sèlman sa bro, dja sa w di a ou di e nan jenerasyon sa moun pa kriye pou moun ankò. Menm. Se vre n ap viv nan venteyinyèm syèk men frè m. Konn sa deja menn. N ap kite priyè n ap pran kantik so. N ap antre nan som. Pa bat tabaj ak bagay serye non frè m. Alia tèlman tris, l ap pale m, l ap eksplike m kijan w manke l, kijan l anvi wè w menn. Bon, fò, pale avè Alia non menn, fè efò. Ban m di w yon bagay bro. Ou si se de mwen Alia ap pale w? Konbyen jwe ki zanman m epi Alia renmen ansanm avè l? Bon, m ka petèt pa konnen, men, e, yo, kesyon Alia sa w ap pale m la menn, yo, sa pa nan may mwen ditou menn. Ou wè nan moman la menn, ban m di w yon bagay. Yo, ou wè ti fanm sa m gen la, s on fanm m pa anvi pèdi baz. Èske w ap tande m? M ap koute w, m ap koute w. Imajine w m pa anvi pèdi fanm sa. Yo, on fanm, bon dènyèman la baz nou fon ti soti menn. Yo, m ap gade mwen k ap mache, k ap met prestans yo, bay m pa abitye mete non menn ti soulye, ti pantalon twal, ti chemiz. Konprann? A monchè, en, èske w pa ta anvi update tou? Gade yon ti makòs sou ou. Gade w, gade yon bagay nan pye w. Ou wè sa k nan pye m? Jordan. Monchè, e paske m pa anvi update menn. En, sa k pase? Men, m te di w sa deja bro. Ou nik rete konsa, ou kwaze ansanm avèk yon moun, moun nan tou gen kòb, ou tou jwenn li anlè. M pa konn kisa moun nan fè pou moun nan anlè, sèlman sa ou pete kou antre ba moun nan, ou damou, te gen bon ti madanm ou pete kou e kite l pou yon moun. Ban m di w, wè Alia menn. Alia se bak li ka fè m fè nan lavi mwen menn. Paske, m pa ka fè 3 zan nan yon relasyon menn pou relasyon pa pote okenn siksè pou mwen menn, pou panse m t ap rete baz. Yo, yon jèn menn ki gen yon relasyon de nos jours la menn, w ap pou sou 1 an, 2 zan menn ou poko ka jwenn pwofi menn, se chache kap ou menn. Chèche fè lòt estrateji menn. Dayè, e yo, vi a pa mande pou ap viv avèk yon sèl moun baz. M wè sa w di a. Sa vle di, toudenkou, tout 3 zan sa ou te fè ap soufri ansanm avè Alia a, ou chwazi pase tras wouj sou li. Monchè, e paske m pa t gen lespri, m di w sa deja. Paske, yo, de jou an jou, may la ap ogmante, tchi. Ah. Salut. Eskize wi. Donk, ou konnen se pafen ki sou a ki atire m la. Vrèman? Wè, santi bon anpil. Mèsi. Ok. Non pa m se Shiny. Enchante Shiny, Dadou. Oh, Dadou. Ou bèl menm chak mwen wè w. Mèsi, ou osi, se yon bèl ti gason. Dakò, mèsi. Anfèt, m felisite w paske se pa tout jèn fi ki gen jantiyès sa yo lakay yo. Felisitasyon. Ah, mèsi kanmenm, men ou konnen nan lavi, ou sipoze yon fason, but si w vini sou mwen, ou vini yon fason ki pa dwòl, se nòmal pou m konn kòman pou m resevwa w. Ok. An pasan, se ou menm ki rele bote a, paske m wè bote gen lè se nan ou l ekri. Oh, w ap fè m timoun. May la ap ogmante. Antouka frè m, m se zanmi w e m se bon zanmi w. M konnen sa men, m konnen sa. Sa vle di, m pa pral ba w yon konsèy k ap lage w nan twoub. Sèlman sa m ka di w frè m, pi bon konsèy e pi bèl konsèy m ka ba w, tounen ak madanm ou tande. Skinny. L ap tann ou. Èske w ap tande m? M ap tande w. Pa janm pa sote moralis. Shit. Moralis. Yo, nan nivo w ap ban m konsèy sa yo la, m pa janm pa sote moralis. Ou wè Djed, ban m di w. Si gon bagay m renmen fè, ou konnen ki moun m ye deja, ba moun konsèy. Ou wè si w wè m rive nan nivo sa, vin kanpe devan w, m ap pale w de Alia, kijan l renmen w, se paske m viv ti tan sa lòtrejou bò kote l, m wè kijan l santi l, m wè kijan tristès ap anvayi l nan moman sa. Yo. E sa tèlman touche m menn. Yo, ban m di w. Ou wè sa k pase? Alia te ka gon lòt bagay l ap panse de li menm. Ou wè nan moman la, avèk yon sèl fanm m ap panse la. Juice, Juice, Juice. Yo, poukisa w ap ba tèt ou manti? Yo, Juice make nan tout kò m wi menn. Ou byen konnen sa, ou renmen Alia. Poukisa, ak ki kè w ap fè Alia soufri konsa? Ou wè m pa renmen Tatou, ou wè fanm sa? Wè Tatou e Juice sou kò. Ah monchè. Yo, antouka, mwen tèt la kòmanse ale frè m, mwen fou. Ou rele fou? Paske, oh, sa fou m rele sa monchè. Ou rele fou? Wi, fou m rele sa. Yo, lòt semèn nan, ou pa di shit. Yo, Drake, di m sa w fè menn. Yo, paske m anvi vire menm jan avè w. Yeah. Mwen m pa ni pou m vire menm jan ansanm avè w, m vire konsa. Yo, ban m di w, ou pa ka kite tan ale kite w menn. Ou sipoze ap mache avèk letan, baz. Konprann sa m di w la? Ou pa ka kite tan ale kite w. Nan nouvèl jenerasyon sa nou ye la menn. W ap mache ansanm avèk tan menn. Ou pa ka kite tan ale lè fini pou rete dèyè, baz. A di se konsèy sa w, e konsèy sa w te ka ban m, bat pou m jwenn yon moun tou ki fè m bagay. Kòman l te ye? M pa ka tèlman kenbe w twòp paske m te jwenn ou, m te jwenn ou sou wout ou. Donk, m panse ke yon lòt fwa n ap rewè ankò. Paske m pa ka twò deranje w tèlman. Dakò cheri. M swete nou wè ankò wi. Dakò. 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 Orevwa. Orevwa. Dakò. Eh, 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 Shiny. Eskize m wi si m deranje w. Pa de pwoblèm. Ah, m pa konnen si nou ka kenbe kontak. Oh, l ap fè m du bien. Mèsi anpil wi. Okontrè mwen k pou di w mèsi la. M met pa m nan pou ou. Mete pwòp kòd. Retire kòd ou an non. Ah. Gen kòd. Ya, gen kòd. Ah, ok. Dakò. Dakò. Ok, se Shiny. Dadou. Dakò, pa gen pwoblèm Dadou. Dakò. M kontan wè w anpil wi. Menm tou. Swete nou pale. Dakò. Dakò cheri, orevwa. Orevwa. Se pou la premye fwa m wè yon bèl ti gason sou wout mwen konsa. Waw! Pa mal non, sa ka pase. Ou wè, sa deja pa m. Mennaj mwen Shiny. Madan Shiny. M pa rele Dadou ankò, Madan Shiny. Oh mezanmi sa map di konsa ou gen pou wè ti gason pa menm renmen m menm. Banm di w yon bagay, nan mizè sa nou ye la, ou pa ka chèche yon moun pou retire w nan peyi sa la. Banm di w, lòt semèn nan, se menm ou menm mwen ki pral di w sa, yo Drake! Lè m nan peyi etranje, nan Donald Trump, a kounya la pa gen Biden. Lè m nan peyi etranje, oh, bon pwosesis yo gentan kòmanse, hein, sa fè m di w sa la, e paske m konnen w pap trayi m wi baz. Non, non, se vre trayi. Menm sa w ap fè sa k pa bon, m pap janm trayi w paske m konnen w pap trayi m. M di w sa deja, sa w ap fè yo la m pa kanpe ansanm avè w. Yo, lòt semèn nan, e sa, yo, Skinny sa k gen la menn? Yo, ki nimewo pye w menn? Paske m te kite pye w nimewo 8 menn, èske l pa grandi kounye a? Bravo, retro mwen. Ah, wè, ou byen kontan sa, ou byen kontan sa, baz. Yo, wè, malgre m ap souri, m konn bèbè a mwen deja. Yo, m pap rete tande, wè, bon, non, mwen m ap fin di w yon dènye bagay. Wè, nan lavi, frè m, i gen de bagay. I gen rive vit, i gen byen rive. Ou ka toujou pran tan pou rive byen. Men ou ka rete konsa w dòmi leve w leve w rive vit. Wè lè w rive byen, Se lè ou rive nan tout bon bagay. Se lè ou pran tan. Kite m pale, kite m pale. Rive pa ekri avèk plizyè R baz. W ap kite m vin di w sa m ap di w la? M ap tande w frè m. Ou wè lè w rive vit. Se lè w jwenn yon moun ki te tou gen kòb, ou pa bezwen konnen moun nan se nan dyab li fè kòb li, eksetera. Oubyen se lè w antre nan bagay ki fwod. Ban m di w bagay, ou panse si y ap mare moun sa, y ap mare m tou? Ah, m ap mare w tou? Mwen menm? Tout kòb yo ap manje a. Kiyès? Yo rekonèt mwen? Sèlman frè m, ou wè mwen, w ap janm jwenn vizaj sa vin kanpe devan w pale w de bagay Alia sa ankò, tande frè m. Ou wè m koupe sa. M t ap kontan wi. Lè sa m t ap gen, lè sa m t ap gen yon ti souf menn. Yo, m pa kenbe w non papa. Antouka, pa gen danje papa. Respè menn. Oh, sa se pa Jay? Jay? Sa k pase? Salut mon amour. Salut mon amour. Yo, kounya la, se sou twotwa w ap flannen. M flannen. Bebe, m te tèlman bezwen pou m te pale avè w anfen. Sa vle di, ou manke pran wont nan men m toujou, ou still bezwen m toujou? Bezwen m pou fè kisa? Men poukisa w ap repouse m konsa? Chak fwa m kwaze avè w pou m pale avè w, se toujou konsa. Alia, konbe fwa m di w ke lè w wè m sou wout mwen, se fè kòmsi w pa wè m menn? Sa vle di ou pa ka ban m yon ti tan bebe pou m pale avè w, pou eseye konprann mwen? Tan pase menn, lè nou t ansanm se pa ou ki te konn mande m tan non menn. Tan pase, kot sa w pa ka konprann? Drake, poukisa w ap aji avè m konsa? Paske m jwenn yon lòt moun ki ban m tout sa m bezwen. Paske w jwenn yon lòt moun ki ba w tout sa w bezwen, ou oblije ap aji avè m konsa. Drake, Drake, ou pa ka fouti eseye tande menm, ou pa ban m tan menm pou m pale. Ok, ban m di w yon bagay. M ap tande w pale. Drake, e tou dènyèman lè w t ap pale avè m nan, bon, sa tèlman deranje m fason w pale avè m nan, bon, kòm ou di m konsa ke ou jwenn yon lady boss, ou jwenn yon bon kòmsi ki ka ede w ba w tout sa w bezwen. Bon, m p ap gen pwoblèm avè w, paske m p ap gen pwoblèm avè w, si se sa kòmsi ki ka fè w alèz, m p ap gen pwoblèm pou jere nou tou de ansanm. Paske m renmen w, Drake, m renmen w, m pa vle pèdi w. E pa touche m silvouplè. Ban m di w yon bagay. Sa vle di ou vle pandan m gen lady boss la pou m toujou gen w? Wi, sa pa pwoblèm paske, paske. Alia, écoute. Ou konn sa k pase? Kounya ou vle mete m nan enfidelite, pa vre? Kòman enfidelite a bebe? Bon, bon m te la anvan Drake. Sa manke enfidelite toujou? Kòman enfidelite a? Bon m te la anvan, nou fè 3 zan renmen, an ni kon fanm fenk vini, ou gentan pran l kòmsi, a vle di ou pa ka twonpe l avè m? Ou sonje dènye fwa lè nou t ap pale a, so nou te di n ap re-rankontre ankò. Kidonk, m pa t ka te tann jou sa rive. Donk, m remake se pi gwo gras Bondye te ka fè pou jou sa. Donk, m te rankontre kreyati tankou w. Ban m di w yon bagay. M ap tande w. Ou vle m twonpe l ansanm avè w? Se sa w di m? Èske w t ap santi w gen kè ase pandan m ansanm avè w epi pou m gen yon lòt fanm? Enben, sa pa pwoblèm. Bon, se sa w vle, cheri. M renmen w, m pa vle pèdi w. Shiny. Wi. M gen yon bagay m pral di w, men fòk ou pwomèt mwen ke sa m pral di w la li pap deranje w. Pa gen kwè ke w ap di m k ap deranje m. Ou serye? Wi, m serye. Mèsi kanmenm. So, sa m ta pral di w lan, on dirè ke depi menm jou m te rankontre w la, m te anvi di w li. Franchman, paske. Oubyen, pale avè m, pale avè m. Mwen alèz, so pale avè m. Wi, cheri, ou se yon bon ti gason. Mèsi. Anpil fanm ta renmen gen yon Shiny tankou w nan lavi yo. Ou di m ou pa fache si m di w sa m anvi di w la. Dadou, vous êtes libre. Ou ka di sa w vle. M pa vrèman anvi pèdi mennaj mwen non, ou konn sa k pase Alia. Ou wè pandan m ap pale avè w nan wout la la, si madanm mwen jwenn mwen, l ap gen gwo pwoblèm ansanm avè m. Se sa m pa ka tande a, madanm ou, madanm ou. Yo, yo, fòk admèt sa men, fò de m fyè. Fò de m fyè de moun mwen men. Ou bliye Drake, ou bliye kòmsi tout bèl moman nou te konn pase ansanm yo, ou bliye kòmsi. Drake, fè m konprann ou non bebe. Pa touche m men, yo. Sa vle di m pa ka manyen w ankò, m pa gen dwa sou ou ankò. Alia, ban m di w yon bagay. M di w sa, lè m te ansanm avè w menn, se pa ou ki te konn ap soupriye m pou m ba w love. Love la te vini natirèl. E se si ou pa ka ap eseye jwe nan may mwen pou m eseye ba w love. Ou konn sa k pase men, gen plizyè gason, m panse ke ou ka toujou fè yon chwa. Mwen menm chwa pa m nan ke m fè l deja. E se si m toujou di sa, ke m regrèt m pa t gentan jwenn moun sa sou wout mwen. Bebe, se pa paske m pa ka jwenn lòt gason non. Sa k pase? Se jis m renmen w. M renmen w, Drake. M pa konnen. Siman ke yo te koupe lonbrit ou ansanm avèk yon Drake. Genlè se sa. Eben, eseye pale avèk manman w ankò menn, pou w ka. Drake, just pale, bebe, pale. Fò ti kanpe pale avèk mwen. Yo, Alia, kouman w ap touche m konsa menn? Drake, Drake, m Yo, poze w menn. Yo, sa, yo, w ap fè m gaye sou w la, papa. Drake, Ou konn sa k pase? Konprann ou nan kisa, nan kisa m pral konprann ou la menn? Yo gad jan w fè m sanwont menn. Kòman sa? Bebe, bebe se paske m renmen w wi. Yo pa touche m baz. M renmen w cheri. Tande Dadou. Donk, m konprann sa w di an. Vrèman, sa w di yo, m konprann yo. M renmen w anpil. M pa twò kòman pou m te di w sa, but m pa t vle pou w te pran sa nan movèz kondisyon. Se pi bèl bagay ke w te ka fè mwen la. Ok. Mèsi. Mèsi osi cheri. Tankou dezespere gason menn, m pa ka konprann ou non menn. Sa vle di ou pa konprann lè yon moun renmen yon moun bebe? Ou pa konprann lè yon moun di ou pa renmen w tou? Sa vle di kot konpreyansyon w ye menn? Kot konpreyansyon w ye? Bebe kisa m fè w pou w pa renmen m nan? Kisa m fè w cheri? Ban m di w, dayè Alia ban m di w yon bagay, tout bèl timoun se vre. Ou wè nan moman la, m p ap chache bote a sèlman, m ap chache money baz. E se si, ou wè si m gon pwoblèm la, se pa bote relatif la m pral gade nan ou pou m kapab di yo rezoud pwoblèm pou mwen. Èske w tande sa m di w la? M sipoze tcheko lady boss man. Ou wè nan tan sa n ap viv la la, ou wè peyi a pa mande pou ap pou de malere ap fonksyone. Ou chèche yon moun ki nan yon etap ki avanse, lè fini ou menm pou ekilibre bagay yo menn. Sa vle di la, ou malere, m malere, e kòman n ap fè grandi? Sa vle di, sa vle di, ou pa ka pran tan pou nou travay ansanm, met tèt nou ansanm pou nou travay, cheri, pou nou reyalize tout rèv nou yo. Yo, ban m di w yon bagay. Konbyen tan w vle m pran? Se 10 an pou m te gen ansanm avè w pou nou pa t reyalize anyen, se lè sa w ta pran m pran tan? Sa vle di, m fè 3 zan menn, 3 zan wi baz. Nan 3 zan sa m pa wè anyen relasyon an ofri nou non. Sa vle di ou vle m rete nan relasyon sa toujou? Yo man. Yo pa touche m baz. Yo, sa k genyen? Yo pa touche m. Yo, ou konn sa k pase man? Ou konn sa k pase? E gwo kalòt ou pa jwenn nan men m wi papa. Bebe, m gen yon bagay m anvi di w ankò. M gen yon bon zanmi m, nou pataje tout ti sekrè ansanm. M anvi di l sa, m pa konnen si sa ap deranje w yon lè pou m ta va fè l wè mennaj mwen. Zanmi w cheri, sa pa ka deranje m nan anyen. Okontrè, m ap kontan rekonèt zanmi w sa. Li menm tou, m konnen l ap kontan rekonèt ou. Baby, sa pa ka pwoblèm pou mwen, ok cheri? Dayè madanm mwen deja, ok? Dakò cheri. Yo, Spider. Cheri ou la? Ya, anfòm. M santi m anfòm. E m rele w pandan yon bon ti tan, m wè m potko, m wè se son pwoblèm ke ou gen. Non baby, m t ap jis prepare pou m te vin kote w, paske kounye a depi se ou ki rele m, m kouri blòf mwen, m antre m pran rad pou m file sou mwen. An pasan, ti tèt mwen vrèman bèl wi. Mèsi baby, ou menm tou, ou twò bèl. Ya, mèsi. E yon bagay trè enpòtan pou m pale ansanm avè w jodi a. Ki bagay baby? Bon. M gon emergency la, like, m panse se sèl ou k ka ede m nan sitiyasyon sa ke m ye la. Bon. Sa k pase baby? Bon, cheri m p ap ba w manti. Ou konnen se bòs mwen ye deja. Yeah. E m bezwen 20 000 goud. Paske m chèche tout estrateji pou m wè kòman m ka eseye rantre 20 000 goud sa. Men tout espwa m se sou ou. M te di bon anfèt fò m rele w pou m pale sa ansanm avèk ou pou m konnen nan ki fason w te ka ede m. Pou le moman m pa gen cash kounye a. E demen si Dye ve, n ap pran randevou paske m pa genyen nan bous mwen kounye a. Sa vle di w ap ede m cheri? Wi, m ap ede w. Sa m pale pou a menm. Sa vle di, èske w panse yon fanm konsa ka chwazi pèdi l? Bon, baby, ou pa ka pèdi m, mwen menm tou m pa ka pèdi w. M apresye sa menm. Se sa k fè aprè, yo toujou di nan lavi fò w gen yon moun ou konte sou li. Paske tou dabò, m p ap ba w manti, pandan sitiyasyon sa prezante devan m, m pa t vrèman santi m gen yon lòt moun ke m te ka panse k ka ede m. M just fè refleksyon, m di bon, etan done ke m konnen se yon bòs te di ke ou ye pou mwen, like, just ap di, m kontakte w pou m konnen pa ki mwayen ou ka ede m. Yeah, baby, sa yon pwoblèm. So, an pasan, m p ap vrèman rete non, paske m gen yon bagay m pral regle, e m panse se sa m te gen pou m pale. Malgre tout sa Jude fè m, m pa rive rayi l non. Tankou m wè se renmen m ap renmen l de jou an jou, m ap plis vin renmen l bon. Bon Alia, ou nan jwèt sa toujou? Pa kite lanmou fè w sanwont non, m pa kwè se yon lanmou sanwont w ap vin ban m la. Sa vle di tout sa Drake fè w, m rele w pou m montre w Drake ansanm avèk lòt fanm. Kounye a w ap pale m di konsa ou toujou renmen l. Hey! Men Dadou, Dadou se pa mwen menm, se kè m ki chwazi l. Fò w ka konprann sa, se pa mwen ki pa vle Dadou. Hey! Ki kè sa pitit? Epi li menm kè pa l la pa chwazi w. Antouka vre, pou mwen menm non. Si renmen Drake se yon maladi pou mwen, genlè pou mwen m ap kontinye soufri. Antouka pitit, m ba w vag tande, m ba w vag. Men pa bliye ke m di w misye pa renmen w. Valè tout sa misye fè w pase pou di m konsa ou toujou gen lanmou pou li, an, ou wè se vag pou m ba w. Ouff! Oblije. Ou pa ka kont sa, ou pa ka kont sa tou. Dayè m renmen se tout mwen menm ki renmen l. Pitit m ba w vag wi ak lanmou sanwont w la pitit. M gen news pou ou sè m. Antouka, m ap tann ou. Pitit, fwa dènye, m rankontre ansanm avèk yon ti gason. Hey! Ti gason an bo, li gen dread, epi ti pektoral. Waw! Misye tèlman rive sou mwen, depi premye jou m wè l la, m damou yon fwa sè m. Ou pa bezwen di bon, te kwè m, ou konnen ou pa konn nan bagay sa yo, epi ou annik jwenn yon moun ou gentan damou.